wòb kò a pa fin bon. M pase wòb. Wi, kò a pa fin twò bon non kòkòt. Bon, ann kite kantik ann pran priyè. Sa k pase menm Dayou? M wè w fè yon gwo chanjman. Ah! Ap fè ti efò. Sa pa yon ti efò sèlman Dayou, sa se yon gran efò. Ban m di w byen Dayou, majorite nèg yo, yo pa bezwen konnen si w marye, si w gen mennaj. Y ap lage de gidon nan kò w jis pou y atenn objektif yo. L ap mete l nan fòm li konnen ou bezwen an. Depi w fin ba l twou vid, li te gentan panse w pa t pi serye ke sa. Koko, de kok voye w, al di w pa jwenn mwen. Ban m di w byen Dayou. W ap kouri sou pretèks ke w pa ka soufri ak Deko ankò. Ak nouvo nèg ou a, pa panse lavi w chanje non. Se soufrans ou ki diminye. Ou pral soufri sou yon lòt fòm kanmenm. Zafè. Si se l ou bezwen, ou mèt pran l. Èske w konn depi kilè Deko ban m on kòb si m bezwen yon bagay pou m achte? Si l pa t konn ba ou, ou pa t ap fè tout tan sa avè l non Dayou. M vle w konprann sa, bagay yo pa fasil. Mizè p ap fè m kite ak mari m pou yon ti jènjan cheve transe. Se chwa w. Antouka Dayou, bat pou jere repitasyon w kòkòt. Sèl sa m konnen, pèsonalite yon fanm se tankou vijinite l. Depi w pèdi l, ou p ap janm jwenn li ankò. Sa w ap di konsa kè? Se pa t pou sa non m te vin la. A Dayou, ou pa bezwen fache kòkòt. Non, m vin wè w ap di m tout pawòl sa yo. Ebyen oke. E pou m te wè la m ale. Non Dayou, ban m di w yon ti pawòl kòkòt. M swete yon jou, w ap retounen nan menm plas la, nan menm lye a, pou w vin ban m rezon. M ale, madanm. Dayou, ou ale, menm yon ti anbrase ou pa ban mwen kòkòt. M santi pasyans mwen bout franchman. M pa kapab ankò, m pa ka viv san papa m nan kay lan ankò. M bezwen l nan kay lan, m swaf prezans li. Mousa! Mousa! Wi? M vle pale w. Pase pran chèz mwen. Kenbe manmi. Se twòp atò, mwen bouke tande w k ap plenyen nan kay lan pou papa w. Vrèman, mwen pa t fè w pou kò m. Viv san papa w, sa pwouve m li fè gwo efè sou ou. Men èske m ka leve w pou kò m? Li t ap enpòtan wi si m ta ba w yon lòt papa ki pou ede m voye zye sou ou. Sa w ap di la manmi? Ou pèdi yon fèy oubyen e reve w ap reve? M konn papa m deja wi. Anplis, ban m yon lòt papa, ou konn ki konsekans sa pral pote aprè? Lanmou papa m, pyès lòt moun pa ka ranplase l non. Santiman p ap janm menm. Aprè tout sa w fin fè l, olye pou w ta priye Bondye pou l retounen nan kay lan, epi se zafè lòt nèg w ap mete nan tèt ou, ha, ou kòmanse gate san m lan atò. Lèfini tou, ki bò w t ap vin avèk nèg sa a? Nan kay papa m fin redi fè an? Mousa, si w bezwen yon bagay, kiyès k ap ba ou l? M p ap travay. Ou pa oblije ap pale avè m konsa. Peu importe! Pou yon moun ede w, se pa fòseman pou w avè l non. Sa pral depann de volonte moun nan. Mousa m granmoun, fè sa m vle, oke! Ebyen oke, degaje w manman, lanmè a bèl vwayaje. Sèlman, m ta swete e pa mwen k sibi echèk lan pi devan. M espere w konprann sa m ap di w lan. Ebyen oke, avni m nan men w. Mousa, m pa konprann non. M ap pale avè w, w vire do w ale. Vin chita ban mwen. Chita la ban mwen. M ap pale avè w yon men w leve. W ap di m konsa avni m nan men w. Se Jezi Kris mwen ye. Anplis tou sa w di m yo, ou ka di papa w yo tou. Sa pou m te fè la? Sa vle di diran jounen fè menm jan avè w, pede plenyen pou papa w, se vre? Ebyen sa fini depi jodi an si w wè sa. An, e sa w te rele m pou w te di m nan?